Ok? Ban m di w. M gen yon misyon pou ou. Ki misyon w gen pou mwen? Ou aksepte? Ou pa ko di m anyen, ou di m aksepte. Ok. Kòm ou poko gen pouvwa, tout sa w ap fè yo la se bagay tèt chat. An m pa gen pouvwa toujou? Non, ou pa gen pouvwa. Si w te gen pouvwa, ou t ap sipoze rive sou mwen. Ou bezwen pouvwa? Sa m bezwen pouvwa, Sabita? Èske w bezwen pouvwa? Oh, tout pouvwa sa m gen an? Ti jan m ap domine a la pou domine w. Ah, w ap domine anlè, m ap domine atè? Ou poko janm fè sa. Oh, oh. Ou wè sa w sot fè a la? On bal p ap pati. Ki bò? Bon, mò ap mache dèyè m. Tout m ap fè mò ap mache dèyè m. On bal p ap pati. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou konn ki misyon m gen pou w la? M ap tann ou wi. M vle w tiye Mona. Kòman m tiye Mona? Yes. Wè si w tiye l, m ap ba w pòsyon kote m ap ba w. M pa ka fè sa pou ou. M sou misyon m la, m pa ka fè sa pou ou. Ou pa bezwen pouvwa? Ou pa bezwen pouvwa? Non. M ap ba w plis pouvwa. Paske pou ou gen pouvwa la. Mwen menm m antre kote m vle, m antre nan moun mwen vle. Ale, m ap tann ou. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Si m tiye w, m ap tiye w. Ou aksepte. M aksepte. Bon, m ap depi jodi a, m aksepte. M aksepte. Ou mèt ale. M pa pè w, m pa pè w. M pa pè w. Non. Sabita, si m fin touye Mona, ou pa ban m pouvwa a, mwen k ap touye w. M pa mouri deja? Kòman w mouri deja? Bon, menm kote w la, ou pa ka touche m. M ap tann ou. M panse se sou kabann mwen m ye la wi. M pral vire kò m. Bagay yo di wi. Bagay yo di pou mwen wi. Jan bagay yo prale a la bagay yo vrèman di wi. Yè swa m kòmanse nan dòmi an mwen fou m ap chante. M ap chante mwen m pa vrèman sonje yon gran pati nan chan an non. Ban m eseye pou m wè. Gen pisans dans le nom de Jésus. Gen pisans dans le nom de Jésus. Kase tout chenn. Fout kòd la, mesye gen pisans vre wi. Men pou gade gwosè lanmè sa. Pou Jezi bwote sèl li fè sali. Men misye gen pisans vre, men si w gen pisans tou. Gen kakò a pitit ou a, gen mizè a pitit ou a pase tou frè m. Fò ta kale je w pou di pitit ou pa ka pase mizè sa a non. M gen 3 jou nan raje a la wi frè m. Antouka si w pa ka ban m lapè mwen m ap antre pran w wi frè m. Mwen m di w sa m respekte w m konnen w gran. Paske e pa tout moun ki ka bwote sèl fè lamè a sale. Men si w pa ka kontwole sa pireda k ap ban m pwoblèm nan, l ap di pou ou tou wi frè m. Si m pa ka leve nan bouda sa pireda pa ka ban m fòs pou m konbat. M ap leve nan bouda w wi mwen menm. Jezi wè e patnè m ou ye jere m byen wi frè m. M fout gen 3 jou nan raje m pa ka al lakay mwen. M pa fout pitit ou, yo mwen m pa pitit ou. Genlè m pa pitit ou. M kwè w tou pa renmen lè pitit ou ap pase mizè. Sa m ap pase la mwen menm e pa mizè m ap pase la. Mayigwen mòde m. Foumi mòde m. Sansi. Oh shit. Oh merd. Ou mèt retire m nan ris pitit ou. Wi, ou wè se grenn foumi k ap souse m. Bagay yo rèd, bagay yo rèd wi. Mwen nan nivo m ye a la, mwen menm, se mouri k t ap pi bon pou mwen. Si Bondye pran m la, li etenn souf mwen. Sa m t ap santi m pi bon la, mwen menm. M santi m pi mye mwen menm. Mezanmi! Anben, sèt fwa se vre, ou mèt manje m. Tonton. Ou mèt manje m, frè m. Tonton. Ansi, se la m kite kay mwen pou ou. Mwen vin la nan raje alò vin nan bouda m. Ou mèt manje m. Paske chak kote m fè w fè nan bouda m. Ou mèt manje m sa vire dan. M pa gen pou m kouri pou ou non, ou mèt manje m wi. Ou mèt manje m sa vire dan, manje m. Si m t ap manje m, m t ap deja manje w. Dyab, lougawou manje m. Lougawou sal, ou mèt manje m. Tande sa m ap di w la tonton. Èske w ap tande m? Èske w ka antre nan bouda m konsa? M kite kay mwen m vin la wi. Èske w ap tande m? M kite kay mwen sa vre la m vin la, w vin nan bouda m. Ou vle m manje w tonton? Ou mèt manje m. Sa resi dwòl, m pa gen pye pou m kouri la. M chèche kouri la, m pa ka jwenn li. M fout kouri twòp. Pye m fout fè mal, ou mèt fout manje m sa vire da. Sa tris mesye. Li 3 jou m gen nan raje la, m pa ka al nan kay la pou ou wi. Tonton kite m pale. Sa sa mesye. Ebyen nan gyèt manman m. Ou mèt fout manje m. Ba yo, ba yo fout trè di wi. Fout menm mwen, m fout, mwen sa dwòl pou mwen wi. M kwè fout, m kwè m tande w fout mouri. Men kaka m pa ka tande, e sa k ap tchwe m la wi se hahaha. Fè kaka nan zòrèy moun, fè grimas. Ou mèt manje m wi frè m. Fen an la, pou fèt jodi a la. Ban m di w, ban m di w. Ou konn sa pou fè pou mwen? Si w vle pou m pa ba w pwoblèm depi jodi a ou mèt al lakay ou, si w vle sa, ou konn ki misyon ou gen pou fè pou mwen la? E kisa w wè kounye a mache manje moun menm jan avè w. Se pa sa. Mwen vle w renmen avèk Mona. Ki bagay renmen a Mona sa w ap pale m la? Renmen ak Mona. E donk Mona depi m wè l se jwe l ap jwe m tout lari a. M gentan al sou li deja. Depi w rive w ap bon. Mezanmi. Si w vle pou m kite w an repo. M ta renmen lapè a tou men misyon sa pa fasil. Eseye fè l. Misyon sa pa fasil non. Sa ap mache. Pou m al renmen a Mona. Al renmen avèk Mona. Mezanmi. On blag ou bay la sa pou tout bon. Èske w pa bezwen viv anpè? Wi m ta renmen viv anpè. Egzakteman. Kounye a pou m al renmen a Mona. Ale. Ey, sa fè da. Konba sa pa fasil non pitit mwen pou m al renmen avèk Mona. Lougawou, lougawou sa pa fasil menm non. Ou mèt ale. Pou m al renmen a Mona. Ou mèt ale. Antouka se lougawou k voye m te pral voye m nan la kan w ap ede m. M dakò wi dja pou di m al renmen a Mona. Wi, al avè l. Ok lougawou. Ok. Mezanmi kounye a fò m ta met pawòl sou mwen. Eyy. Zago! Zago! Oh, ou la kanmenm toujou? Vini papa. Ah, men ti gason. Ah, m sot lwen la. Papa m fè rèv wi papa, m wè ou tou wi. Ah, oh, bon, silteplè. Ah. Ou pa kite anyen pou m manje papa. Ah, Zago, ou konnen m pa gen anyen monchè. Ebyen papa, kote w sot la? Ou pa vini avèk yon ti kòb papa, m grangou la. Talè m pral voye w achte yon bagay la. Papa. Ki gen? Gen bagay papa. Chak lè m lontan m konn wè, chak lè w antre la, ou antre avèk yon repi baton wi, jodi a yo pa ba w? Ah, pitit mwen, ki bagay w ki bagay w ap montre la? Ki bagay w ap montre la? Wi, papa yo fin bat ou men m panse yo t ap bat ou jodi a wi. Li pa bay, fon ti soti, fon ti soti. M gon bagay m pral regle la, m pral met bagay yo deyò la. Lè fin w rantre. Ki bagay ou pral met deyò la papa? Ah, se bagay yo ou kouche yo m pral met yo deyò. Fon ti bagay kò tou lè pou di. Ah. Papa menm kòm. Wap fè kabann pote plent pou ou wi. M kon konnen, m pral m ap lage yon bagay nan men w talè. Mesye, men sa Pyeda di pou m tchwe Mona. E m renmen Mona. E Mona yon bon moun li ye. Mesye, kòm se vi m ap chape, m ap sa sa Pyeda di a m ap oblije fè l wi. Tchwe Mona e m renmen Mona mesye. M ap m ap reziye m m tchwe Mona. Men, m pa pale koze m devan timoun. Si Zagoudi konn bagay sa, l ap mete m nan lari. Men, m ap woule m, m ap gouye anba Mona m fin a Mona. Men tout kounye a tout pisans yo, se machwa p pa genyen yo. Se sèl bagay m pa renmen sa vle di a, e mwen menm w ap fè m pè a. M pa renmen l. Menm nan dòmi wi, m wè fanm sa a m pè. Men, fò m jwenn boute. Oke. M al nan jaden an la. M wè la si ti nèg la te lage dlo a pou mwen. yon lòt bagay. Se kounye a la m antre, m chita, m fè tout tan sa, m pa tande anmwey! Sa, sa se yon lòt bagay li ye. Kounye a se mwen menm ki pou sove tèt mwen la. Si m ta bezwen viv anpè kounye a se Mona pou m fin renmen avèk Mona. Men, dyèl la pap dous pou Mona non. Si l panse menm jan nou an ap fè m fè kaka nan lari a la, l ap di pou li wi. Se jan w vle a la w pral renmen avè m wi frè m. E mwen pa pral bese lawòl menm. M te gentan wè l, m salye l, m di kè m, kè m, kè m plen pou li. M di l depi m wè l m anvi krache l pa janm ka konprann. Wè se fwa se depi m wè l, se pou met m nan gagann manzè pou l renmen avè m, m ap fout men nan gagann li. Ay nan sans sa la, jan m gentan, menm figi m chanje wi. M santi m bèl wi, paske m pa nan mizè ankò. Antouka, pou m kontinye byen viv, se Mona pou m jwenn la, pou m renmen avèk Mona. Merd! Serye wi. Sabrina, ou vin nan bouda m toujou? Jojo m tou m tou gen avè w deja. Sabrina, rete m touche mwen. Ou panse m pè w? M pa pè w non. Kounye a w pa konn kisa pou w fè, kote w pou w ale. Se bèt bwa w ye? M pa konn sa w vin di m nan la non. Se bèt bwa w ye? Ou vle m al avè w kote m ye a? Di m. Èske w vle? Non. Poukisa? M pa bezwen al kote w ye. Ban m di w yon ti bagay. M pa nan pale anpil avè w la. On misyon m genyen pou fè pou mwen. M ap tande w. W ap tande m wi. M ap tande w m di w. Ban m di w. Koupe djòl ou la! Ou wè dam kote w rete a, ki rele Mona a, m vle w tiye l. Kòman ou vle m tiye l la? Wi! Si m gen pou tiye l, ou menm m bezwen. Mwen menm ou bezwen, ou wè w ka manje m? Kòman m pa ka manje l la? Èske w tande sa m di w la? M pa tande! Yon timoun ki ret avè w? Ou wè si w pa tiye Mona? Kote w ye a m ap pran w. Manti! M p ap di w anyen. Depi jodi a kòmanse misyon an. Manti, m p ap fè l. Ou se pèsòn pa pèsòn. Oke? Misyon an nan men w. Akonpli l! Akonpli l? Akonpo? Akonpli l! M pa ka konprann non kounye a. Men m rive nan jaden li a, m pa ka wè l. Kay sa l te bay fè pou li a, m pase nan jaden li a, men m pa jwenn pyès bòs k ap travay. Mwen fò m wè l wi. Ay jan m dwe ye sa pa wè moun la menm. Depi jodi a la, bon si manzè ranse, m ta swete tou mache a bag mwen la, on sèl kwaze a tou fiyanse. Pa gen kaka nan bare la menm. E mwen mesye, janm konnen m te jèn jan lontan. Chak mwen malpwòpte a m akoz la wi se si, si w renmen m, li fè djab mwen fè kaka. Mwen menm, moman an la cheri. Ayy! Ayy! Mezanmi, sa se mona. Ooh! M pa gen de chwa la non mwen menm. Yon sèl chwa m genyen. Se sèlman to al pran mwen sou manzè. Al pale avè l la se briyay li pral fè. Men si m swiv li m konn kay li kounya m ap jwenn aksè pou m al pran rad mwen pou m al jwenn. Wè wè mache l. Menm si kaka mwen menm li fè m al pran nan yon vye mò. Yon vye mò, yon vye mò dòmi, yon vye mò san fanmi. Se paske fanm nan la avè w wi. Antouka m ap swiv kaka a mwen menm fò m jwenn kay li wi. Bon, banm tou al pran rad mwen. Ah, al pran rad mwen, banm swiv. Pichon gate kokoye. Oubyen moun pou m chèche wi pou m ka fè kokorik sa yo. M pa jwenn moun. La ou pa ka fè moun yo konfyans. Pa gen moun ki fè w konfyans ou menm. W ap viv, yo pa konn afè w non. Yo pa konn anyen w. Sèlman yo annik rete yo lage yon dosye sou do w. M konnen Letènèl p ap bay mechan yo pase. La m toufe ti chabon sa la. Pou m pral vann li. Ou mèt wè w toufe l la la. Y ap detoufe l anvan w. Epi, epi, men se nan sa wi y ap di w pa bon moun. Y ap di w se mechan. Yo di w pa bon. Epi poutan, se yo k ap foure men nan afè w. Yo menm k ap foure men nan afè w. Epi apre sa pou yo di m pa bon. Mwen, m gen rezon m wi pafwa lè m ap pale ansanm avèk yo konsa. Gen de pafwa si w pa mete w konsa ansanm avèk yo, y ap pran pye sou ou. M oblije, m pa ka mete m dou anba yo. Paske Letènèl ban m manchèt mwen, li ban m baton m, li di m piga m kite chen mòde m. M pa ka kite chen mòde m. Se vre Letènèl ap aji pou ou, l ap konbat pou ou, men li di w fè efò. On pakèt moun ki konprann se move moun m ye, se moun ki tankou m gen move bagay sou mwen. Epi anyen! Men yo pa konnen ke m gen yon Bondye mwen menm m ap sèvi. Yo pa konnen ke m gen yon mèt. Antoulèka, m pral lakay la la. M pral avèk de kokoye sa. Men m pa, m pa, ta ke m pèdi kou a. Vo mye m al dèyè radyo a premye fwa m ka wè jodi a la kanmenm. Oh, se mwen wi, mwen Ti Landeng. Tou nèf pa yon, tou nèf pa yon jwèt non. Lè w, lè w siyati tou nèf, chifonnen tou nèf, li pa yon jwèt vre non frè m. M te sipoze al dèyè rad mwen mesye. Shit. Fanm nan ka reve, m te sipoze al pran rad mwen. Kounye a la tomat la la fò m ta al ba l dlo. Fò m ta al lage dlo ladan l. Rekòt la bèl anpil, men travay la di. M ap travay pou kont mwen. M pa gen frè, m pa gen sè, m pa gen moun. Men Letènèl dèzame ki la. Fè efò. Ak lavi a. Toutan Bondye ban m kouraj, li ban m espwa, m ap travay. Se rad mwen pwoblèm nan, pa gen de pwoblèm. Se te tou pran malèt mwen, pran tout rad mwen vin jwenn Mona. Sèt fwa si, m fè bagay lari a konn karo jodi a. E pou m tou dòmi fè tout bagay la. Antouka Mona, sa a nou tou renmen. Se prèv la ou potko genyen kòmsi m renmen w. M pral fin ba w prèv la la frè m. Pitit, eh! Bagay pa janm fasil. Se vre m ap swe la, men m gen batay la, sa se kay Mona. Ah bon, cheri, w ap fin antre pou 1, pou 2 mè. Se kounye a la, èske kounye a jan pye m sal la, èske m ka kite m dòmi avèk pye m konsa? Paske m twouve pye m twò sal. Kòm m gentan fin gen kanal, kòm m gentan fin konn kanal la, defwa m ta al benyen avan. Se vre moun nan renmen w, men lè w fin renmen a moun nan ou sipoze pwòp, ou sipoze toujou pwòp pou moun nan toujou wè li gen yon nèg. Men jan m sal la la, men koulè pye m, bagay sa yo sou mwen depi 4 jou. M pa janm retire yo. Èske moun nan pap kouri dèyè m di m twò sal? Antouka, ou ka wè nan al dèyè al benyen m gentan sove. Lakay ou nan bouda w m ye cheri. Hey! Ap kòmanse bon. Gen lanmò frè m. Ou retire tout mach kokorat yo. Ou la nouvo mach. E fason m ye avè w santi wè se mwen menm ki kòmande. Fason m ye wè se moun ki gen nouvo fòm. Cheri m te pale w. Antouka cheri, men chouchou la bebe. Talè, ki kote w soti la? Mwen Mona m te di w sa wi. Sa se prèv la m vin ba ou la mwen menm wi. Kòman w fè konn kay mwen? Ah se sa kounye a, mande Jezi. Antouka jan w wè m swè la. Depi ala Mayòt m ap swiv ou la. Depi nan bouk Mayòt m ap swiv ou la frè m. Men monchè se prèv la m vin ba ou la. Ban m ede w, ban m ede w. La ou gen nèg wouch. Wouch. Kokorat. Se pa di kaka ladann wi. Cheri ou gen mari kounya ou pa ka fè nenpòt efò. Madan chifonnen. A m pral nan lòt kokoye pou ou. Sa pa bon kounya cheri. Ee mwen dòmi m fin dòmi wi. Dòmi m fin dòmi la wi mona. Dòmi m fin dòmi la kounya la. Kounya dòmi m fin dòmi la cheri. Kounya la son lòt bagay li ye bebe. Son lòt bagay li ye. Son lòt bagay li ye kounya cheri m fin gen fanm mwen. Oh bon bagay! Wè wè sa son blan. E pa fek li ye cheri. Ou gen blan nan menw. Ou wè vizaj ou? Ye m wè figi m. Kounye a gade m byen. Oh mwen sanble a madanm mwen cheri. Se apre demen ki te ka fanm mwen pa gen ankò. E tout tout rèv mwen. Tout rèv mwen, tout rèv m te gen depi m te tou piti. Se pou m mouri nan bwa m. Pou m mouri, pou fè tout bagay ou nan bwa m. Kòmsi pou m antre nan bwa mwen menm pou m antre nan ou tou. E m pa nan kaka nan sa cheri. Se sèlman manje kabann pou m dòmi la. Se yon plent ou vin pote m oubyen? Kòman? Se yon rapò ou vin fè? Non mona e pa tout tan m ka nan bagay radote avè w koze ankò la. M gentan renmen avè w. Se prèv la m vin ba ou la mona. Pa gen kaka nan sa la e sèlman ban m kabann mwen m dòmi. Ebyen ou prèske, m wè w e kalòt ou prèske ban m la. Anben kisa l te ye? Ban m souple. Ban m pase m pase m ka al dòmi mona. Ou ka antre anndan ou santi w ka. Mona, Mona lèse m al dòmi wi mona. Ou ka antre? Mona lèse m al dòmi wi mona. Èske m mèt kite w antre? Wi m bezwen antre. Wi m vle antre mwen menm. Mona ban m pase. Gade pou wè si w ka antre. Wi kay mwen. Se m pral alèz. Avèk bèl kabann madanm mwen cheri. Ou mèt antre m ba w kay la. Antre. Cheri nou antre bebe. M pral ba w prèv. Antre. Se prèv m pral ba w Mona. Antre. M pral ba w prèv Mona. M antre de a mwen. Antre, ou mèt antre. Mona m boule. Bon Mona ou konnen se ou k pou mete m anndan. Ou kite m antre. Mona pou sa w fè sa a m pral antre m anndan non Mona. Mona fò m mouri nan bra m wi. Mona, Mona, kay la. Se konsa w edike? Kay la cho wi, Mona. Konsa w leve? M pa konprann, mwen depi wè m renmen moun, mwen fou wi mwen menm. Wè mwen menm chifonnen. Son lanmou tèt pa bon m genyen. Wè mwen menm chifonnen. Ou menm kisa se? Mwen menm se mari tèt mwen. Ou se mari tèt ou. E machin kraze m jodi a la ou se mari chifonnen. Ou se mari chifonnen. Se nan bwa m pou mouri la pou fè tout vi w. Se tout rèv mwen m te genyen pou te mouri nan bwa m wi. Mwen pou m mouri nan bwa tou wi. Eh! Ban m yon kalòt mwen. Kòman? Paske m wè m. Epi cheri, wi, mwen, mwen, sa pral depan wi. Ban m yon kalòt non. Sa pral depan wi. Wi, kòm nou di, sa pral depan wi. Kòm nou di mwen menm, nou ban m non pote isi a. Mwen menm se pou m pote non an pou bon. Sa pral depan wi Mona. Men figi m ban m kalòt. Mona sa pral depan wi Mona. Sa pral depan wi. Kòm Jezi Kris te di, te souflèt. Li di, li kòm Jezi Kris te di konsa. E lè yon moun ba w souflèt nan bò goch, vire lòt bò a ba li. Mwen menm, m gen de bò figi m, ou mèt bay. Mwen konn ap bay tout Jezi w ap pale a la. Jezi w ap pale a la, m pa konn, m pa konn Jezi w ap pale a la mwen menm. Se tout rèv mwen la, se fò w renmen avè m jodi a la. Machin kraze m ou dwe renmen avè m Mona. M anfèmye kay nan men w. M pa fout konnen mwen menm. M fout renmen w twò lontan Mona. M fout renmen w twò lontan. Ou dwe, ou dwe renmen avè m. Pou sa w fout fè m soufri. Ou fout fè m soufri twòp Mona. Se pou w fout renmen avè m la kòrèkteman. E m pa prale la san m pa dòmi. Si m twò sal vre m benyen. M trè dan la frè m. M trè dan. Se sa w gen pou di m wi la chifonnen nou renmen. M ka konnen pou m wi nan bwa mwen pou m wi nan bwa la tou frè m. Chifonnen. M ap tann w cheri. Kisa w te di m te ye? Lè m konn kanpe m ap pale ansanm avèk ou, kisa w konn di m? Kòman? Ou pa konnen lè w nève nenpòt pawòl ka soti. Depi w nève nenpòt pawòl ka soti. M konnen w pè m. M pa fout pè w ankò aktyèlman la w madanm mwen. Ou se fanm mwen. E nan bwa m ou ye la se prèv m vin ba ou la jodi a la. M vin dòmi. Mwen ta vin mennen m anndan non m mache anpil wi. Non kay pou ou antre. Mache anpil wi mwen la ou menm ki pou al antre anndan la. Kay pou ou antre. Oh e gad mwen pral dèyè la wi frè m. Oh. Mwen m antre anndan non m sou serye wi. Rantre anndan. M vle antre mwen menm. Ou mèt tann mwen la m ap antre. Eh menm, m gen fanm mwen, fanm mwen nan bwa m la mwen menm. Mwen kaka, kaka non mwen menm. Fò m te di sa mwen menm, batay la pa t fasil. Men jodi a la l pa t fasil. Avèk manchèt mwen la a cheri, w ap reponn mwen jan w dwe reponn mwen an. E fò m dòmi, e fò m fè tout rès bagay yo. Eh! Se mwen l ye wi. Rantre chifonnen. Mezanmi! Rantre. Rantre anndan. Mona, rantre chanje nan tèt mwen, Mona. Ebyen rantre. Mona chanje nan tèt mwen, Mona. Vin non. Men sa pa ka enpeche m retire lanmou m gen pou ou. Lanmou m gen pou ou a, li a lenfini. Li a lèsfini tou, a lenteryè, enteryè. Anben, bon ou gon renmen, ou gon renmen batay, ou renmen sovaj. Mwen cheri. Epi ou pa rantre sou mwen. Rantre sou mwen. Rantre sou mwen. Mona, ou sou jèn cheri. Mwen pap tire kou sou ou. Chifonnen! Paske. Chifonnen mwen mòn orè la. Kisa w ye? Se wè wè m ou pa konn kiyès ki rele moun. Se fanm mwen ye wi. Se prèv m ba ou la wi. Chifonnen! Se prèv m ba ou wi Mona. Chifonnen bon. Ou e e ou bezwen fanm? Wi m bezwen fanm. Ouvè pye m ba w chifonnen ou pa ka antre. Mèsi! M tap fout antre m antre a tout manman m tout pitit mwen. Menm fout tout moun ki nan peyi a m tap antre m fout soti. Lanmèd Mona m fout renmen w. Map fout antre anndan kay ou antre mouri nan bra m. Chifonnen sa. Mouri.